Mezanmi, mezanmi, ebyen, m back sou paj sa avèk yon lòt videyo. Nou sot fè yon lòt videyo sou lòt paj. So, kounye a la, nou sou paj sa la. So, sa ki enpòtan kounye a la, ede m pataje live la, ok? Ede m pataje live la. Ede m pataje l. Ede m pataje live la, m di n mezanmi. Nou pral pale de envesti. Nou pral pale de envesti. So live sa pral pi bon ke lòt la paske nan lòt la nou te nou pat gen kalkilatris ki mache, so m sot achte yon lòt kalkilatris toujou. Youn mwen kwè ki bon malgre menm pri a men pi bon. So de tout fason nou pral gade, nou pral pale de kòman ou ka envesti pou pran retrèt bonè. So sa ki enpòtan se ke ou rete poze epi patnè w Janesi pral esplike w kòman ou ka fè sa. Waw, waw, waw. Patnè Janesi pral esplike w kòman ou ka envesti lajan w e pran retrèt ou bonè bonè. Olye ke w al fè 50 an ap travay, bagay konsa yo. So, pa gen anyen mal ki nan travay poutèt sa m di w, ou bezwen gen yon djòb. Ou bezwen gen yon djòb. Men, li pa vrèman enpòtan pou fè tout vi w ap travay. So, travay, se yon bagay ou sipoze fè pou yon ti peryòd de tan, apre sa, ou pa fè l ankò. So, hey, Gerline, gade pou wè, li enpòtan pou gade live sa, wi. Live sa pral bon pou ou si w gade l. Si w gade, si w gade l pou tout tan l pral fèt la, li pral bon pou ou. Li pral bon pou nou tout la. So, sa ki enpòtan toujou, se ke ou ede m pataje live la toujou. Sa ki enpòtan. Ebyen, nou pral mache sa. Ban m retire ti kalkilatris dola m nan. Apre sa, nou pral mache sa. Nou pral pale de kòman ou ka pran retrèt ou bonè. Sa vle di ke ou pral oblije envesti. Epi lajan ou pral fè a, gon bagay yo rele dividend, ou pral pran dividend lan, ou al viv sou li. So, sa ki enpòtan se ke ou pran, ou klike sou link sa ki nan videyo a, ou download app sa, ou siyen. Pako al achte anyen. Pako al envesti nan okenn konpayi, ou siyen. Ou pa envesti nan bagay ou pa konprann. Ou pa envesti nan bagay ou pa konprann, men ou ka siyen. Se kòman bagay sa ye la, ok. Sa gou, oh. Ebyen, so kounya la, ann pale. Ann di ke ou son, bon, anvan m antre la. Anpil nan nou, Ayisyen ki ap viv Ozetazini, nou vin Ayiti, nou sot Ayiti, nou vin Ozetazini avèk yon plan pou n travay di, pou n ale al nan peyi n pou n al viv. Men anpil nan nou panse plan sa sipoze yon plan 30 an, 40 an, 50 an. Li pa bezwen tout sa. Li ka menm yon plan 10 an, yon plan 6 an. Sa ki enpòtan, se ke gen 2 aspè pou gade ladan l. Konbyen kòb w ap fè, konbyen kòb w ap fè, epi ki sòt de vi ou vle al viv. Sa pral detèmine konbyen tan li pral pran pou vin gen kòb sa pou al envesti. M pral esplike nou kòman ke m pral chanje lide w pou wè vrèman ke kòman l fasil. Men, yon lòt fwa ankò, li enpòtan pou klike sou link sa la, pou download app sa la, paske si w download app sa la, l ap plis fasil pou wè nan ki stock ke mwen envesti, e w ap ka klike sou li, w ap ka fè pwòp rechèch pa w. So, ebyen, ann avanse cha. So, kounye a la, sa ki enpòtan, se ke ou pral oblije envesti nan stock ki peye dividend. Ou pral envesti nan stock ki peye dividend, ou pral pran dividend lan, w al dèyè pou viv sou li. Pa egzanp, ann di ke ou envesti 100 000 dola. Ou ka gen dwa pa gen 100 000 dola jodi a, li ok. Pa gen pèsòn moun sou tè a ki te fèt avèk 100 000 dola nan pla men yo. Tout moun se yon fason yo chèche yo vin genyen l. Pifò nan nou, nou pa t menm gen paran n ki genyen l. Nou chèche n mete tèt nou nan pozisyon kote n vin genyen l. Kote nou kòmanse avèk 2, 3 dola, apre sa jiskaske n vin genyen l. So, sa ki enpòtan, kit ou pa genyen l, kit ou genyen l, li enpòtan pou w pran san w pou w tande sa m pral di a la. So, yon lòt fwa ankò, kot ti koka m nan mezanmi? Oh, kilè m gentan fin bwè koka wi mezanmi? Oh, m fin bwè koka wi. Ebyen, sa ki enpòtan, se ke ou mete tèt ou nan yon pozisyon kote ou pral arive vin genyen l. So, kòman pou fè sa? Ann di ke plan w se pou w al pran retrèt ou Ayiti. Ou vin Ozetazini, ou vin travay, ou gentan gen yon kay Ayiti, ou gentan gen yon ti machin, plan w se pou w al pran retrèt ou Ozetazini. Ann di ke ou nan trantèn ou, ou ka nan senkantèn ou tou, ou ka nan swasantèn ou. Sa ki enpòtan, ou gen yon plan, epi ou detèmine pou travay sou li. Ann pran pa egzanp, ou gen 30 an, ou gentan gen yon kay ou Ayiti, ou gentan gen, bon, olye m al pran yon egzanp, ban m pran yon egzanp yon fanmi m, yon kouzen m, m t ap pale avè l talè a, li gen yon kay Ayiti, li gen yon machin Ayiti. So, m t ap pale avèk misye, m di, yo, ou panse, eskize m, m gen yon dlo. M di, yo, ou panse w ap ka viv, w ap ka viv sou 500 dola ameriken Ayiti? Misye di, yeah, m ap ka viv. M di, vrèman? So, misye di l ap ka alèz sou sa. Men m konnen gen de seri de moun ann Ayiti ki ap travay nan leta, ki ap travay nan leta, kòb yo fè a pa mwa, li egal a 300 konbyen dola ameriken yo. Kòb yo fè a, li egal avèk a 300 konbyen dola ameriken yo. Men, ann pran egzanp pou misye. Ann, misye nan 28 an kounye a la. Ann di misye, ann di misye, plan l pou l al viv ann Ayiti, pou l al viv ann Ayiti, bagay konsa yo, pou l pa pran anpil tan. Sa ki enpòtan, se ke misye pral bezwen konpran, konnen, kòm li di, kòm li gentan fè kalkil la, li di 500 dola ap ase pou l viv alèz ann Ayiti, paske l deja gen machin, deja gen kay. Sa ki enpòtan, se ke misye pral bezwen konnen, 500 dola sa, konbyen kòb li vin ye nan ane? Li vin 6000 dola ameriken pa ane. Si l vin 6000 dola ameriken pa ane, so kounye a la, lòt bagay misye pral oblije gade, ok, si m envesti nan yon konpayi ki peye 10 pousan, konbyen kòb 10 pousan sa, konbyen kòb pral bezwen envesti pou 10 pousan sa vin reprezante 6000 dola? So kounye a la, lè w ap vrèman gade, li pral bezwen 60 000 dola. Men sa pa fin kòrèk. Poukisa l pa fin kòrèk? Paske ou pral oblije peye taks. So kounye a, n ap gade, n ap gade nan 70 000 dola yo konsa. Pou misye ta vin arive envesti. Apre sa, pou l peye taks ladan l, pou l rete 6000 dola sa. Apre sa, kounye a la, 6000 dola sa, l pral 500 dola pa mwa. Kounye a la, pou l alèz ann Ayiti. Ou ka gen dwa pa genyen 60 000 dola. Ou ka gen dwa pa gen 70 000 dola. Se sa k fè li enpòtan pou w vrèman tande live sa, pou jiskaske m fini pou w ka vin gen yon konpreyansyon sou sa m ap di la. So, yon lòt fwa ankò, si w ap gade live sa, klike sou link ki nan deskripsyon an, ekri ti ble a, download app la, siyen. Pa envesti yon goud, pa envesti, ou pa fè sa w pa ko fè. Bat pou gen, lè w fin gen ase de konesans, lè w fin gen ase de konesans, ou ka kontinye al envesti. Men pou kounya, se tande w tande. Ebyen, kisa w fè? Ann pran egzanp, ou menm, jounen jodi a, ou ap viv Ozetazini, w ap travay. Ou vle pou w al pran retrèt ou ann Ayiti. Ou gen 60 an, ou gen 40 an, ou gen 20 an. So, sa ki nesesè, bat pou w mete tèt ou nan yon pozisyon kote ou ka envesti yon 1000 dola pa mwa. Ann di ou envesti 1000 dola pa mwa. 1000 dola pa mwa. Premye ane w ap envesti 12 000 dola. Dezyèm ane w l ap vin 24. Katriyèm ane w l ap vin 48. Sonje ke yo peye w dividend sou li. Ann di ke ou envesti l nan yon konpayi ki peye 10 pousan. Nan plizyè konpayi ki peye 10 pousan. Yo peye w dividend sou li. So kounya la, ann di kounya la, lè w envesti 1000 dola sa pou premye mwa, ann ale. So, lè w envesti 1000 dola sa la pou premye mwa, pou ane a sou 1000 dola sa, w ap jwenn 100 dola. Men kòm se pa mwa yo peye, ann chwazi pa mwa. Kòm se pa mwa yo peye, so kounya la kisa w pral fè? Ou pral pran 100 dola sa, ou pral pran 100 dola sa, ou divize l pa 12. Ki vin ba w 8 dola. So kounya la, lè w vin envesti lòt 1000 dola, kounya la, ou vin gen, ou vin gen 1008 dola nan envestisman. Ou vin gen 1008 dola nan envestisman. So kounya la, dezyèm mwa, yo pral peye w premye dividend pou premye mwa. Eskize m, dezyèm mwa. Non, eskize m. M prale twò prese. So kounya la, nan dezyèm mwa ou vin jwenn ke lè w envesti 2000 dola, so kounya la, se kòmsi ou pral gen yon total de 2000 konbyen? Pou, eskize m, m kwè m ap kouri twò rapid. So, m di 1000 dola, 10 pousan, ki se 100 dola, lè w divize l pa 12, pa 12, li vin ba w 8 dola. So, kounya la, ou gen 1008 dola. So, kounya la, lè w vin envesti, ou pral gen yon total de 2008 dola. 2008 dola. Kounye a, lè yo pral peye w dividend, yo pral peye w dividend pou 2008 dola. Yo pral peye w 10% nan sa. Olye de 2000 dola, yo pral peye w 10% nan 2008 dola. So kounye a la, si premye mwa li te vini 8 dola, apre sa, kounye a la, ou pral jwenn ke ou pral gen pi plis ke 16 dola kounye a la. Pase, ou pral jwenn 16 dola avèk kèlke santim. So kounye a la, twazyèm mwa, kounye a la, ann di twazyèm mwa toujou. Twazyèm mwa toujou. Twazyèm mwa, lè w vrèman gade, ou pral gen 3000 dola, 3 fwa 8, 24, ou pral jwenn 24 dola. So, si m al la konsa, m pral oblije vrèman antre ladan, li pral pran twòp tan. So, ann fè yon matematik ki tou senp. So, kounye a la, ann di premye ane w. Ann fè yon matematik ki tou senp. Premye ane w, ou envesti 12 000 dola. 12 000 dola. Ou jwenn 10% ladan l. Se 1200 dola. 1200 dola. So, kounye a, ou gentan fè 1200 dola sou 12 000 dola sa la. Ou genyen an. Ou gentan fè 1200 dola sa. Kounye a la, lè w kontinye pral envesti toujou, ann di sou 4 an, sou 4 an, non, eskize m, sou 2 zan, ou pral gen 24 000 dola ke w envesti. So, kounye a la, ann ale. Ann fè matematik tou senp ankò pou l pa pran anpil tan. So, kounye a la, si premye, kounye a la ou pral gade, ou pral jwenn 10% nan, 10% nan 24 000 dola, li pral 2400 dola ou pral genyen nan premye ane. E l pi plis toujou. Li pi plis toujou paske premye ane w la, yo pa ba w 10% sou 12 000 dola, yo pral ba w 10%, lè w fin kontinye, ou pral antre nan dezyèm ane w, yo pral ba w 10% sou, eskize m wi, 13 200 dola. Yeah, 13 200 dola yo pral ba w. 13 200 dola yo pral ba ou. M swete m te avè yon kaye pou m pa t bliye sa m t ap di a la, paske tout sa nan tèt mwen ap fè l malgre avè kalkilatris la, men tout se nan tèt mwen yo ye. So, ou pral gen 13 000 konbyen dola. Lè w kontinye, kontinye envesti toujou, lè w vrèman gade, lè w ap fè dividend la, paske de plis ou mete, de plis ou fè. Lè w vrèman gade, lè w vrèman gade, nan 7 a 8 an, ou pral gentan gen 100 000 dola nan 7 a 8 an. Ou pral gentan gen 100 000 dola. Ou pral gentan gen 100 000 dola nan 7 a 8 an. Ann di ke Ayiti ou chwazi pou al viv. Sonje ke m di w, 10% nan 100 000 dola, li vini an 10 000 dola. Pandansetan ou bezwen 6 000 dola pou w alèz. 6 000 dola ou bezwen pou w alèz. So kounye a la, ou pral oblije peye taks. Mwen kwè ou ka peye 15%. M pa konnen. Ann di se 15% ou peye. Maksimòm ou peye se 15%. So ou pran 10 000 dola sa. So ou peye 1500 dola taks. So kounye a la, ou pran 10 000 dola sa, ou retire 1500 dola ladan l, ou rete 8500 dola. 8500 dola ou divize l pa 12. Lè w fin peye taks, ou rete 8500 dola. Ou divize l pa 12, ou gen 708 dola ki nan men w. 708 dola ki nan men w, pandansetan ou bezwen 500 dola ki, ou bezwen 500 dola ase pou w alèz. So, m t ap ba w konsèy, ou pran 2000 dola sa, ou, men eskize m, pa 2000 non, ou pran 200 dola sa, ou kontinye ap reenvesti l toujou. Ann di ou envesti 200 dola sa, ou gen 100 000 dola, ou envesti l. So, 200 dola sa, ou envesti l pa mwa, chak lè w jwenn li. 24 mwa. Pou 24 mwa, sonje ke ou pral jwenn dividend sou li toujou, li pral pi plis toujou, men pou matematik la pi senp, ann pa vrèman fè l konsa, paske sa pral mande pou m panse, m pral oblije al pran kaye, sesi sela, ba pase pa deside ba m ap kalkile nan tèt mwen konsa, e l pral pran m anpil tan. Te gen yon lè m te pran telefòn avèk papa m pou m te fè yon kalkil konsa, li pran n omwen 2 zèdtan pou n te vrèman jwenn bon nimewo n t ap chèche a yo. So m pa vin la pou m vin fè 2 zèdtan. So kounye a la, lè w vrèman gade, pou 2 zan, w ap envesti, pou 2 zan kote w ap fè mete 200 dola pa mwa, w ap envesti, w ap envesti 4800 dola. 4800 dola. Pandansetan, ann di ou toujou gen 100 000 dola, nou pa pral vrèman al antre nan gwo dividend la yo. So kounye a la, ou vin gen 104 800 dola. 104 800 dola ke w ap jwenn 12% ladan l. Eskize mwen, 10% ladan l. Sa se 10 480 dola li ye. 10 480 dola ke w ap fè. 10 480 dola li ye. Lè w fin gen 100 000 dola sa, ou fè 2 zan w ap envesti 200 dola sa, m di w la, pase lè w fin peye taks, w ap jwenn 708 dola nan men w pa semèn. Ou kenbe 508, ou envesti 200. Apre 2 zan, ou pral genyen, lè w fin gen 100 000 dola, wi. Apre 2 zan, ou pral genyen 104 000 konbyen dola. Lè w retire 10 pousan ladan l konsa, li vin ba w 10 480 dola. M kwè 104 800 dola li ye. So kounya la, ou vin gen 10 480 dola. So kounya la, nan 10 480 dola, ann di n ap peye, n ap peye, n ap peye Uncle Sam 15 pousan ladan. Ann ale toujou. 1572 dola ou pral ba Uncle Sam ladan. So, ou pral rete 8908 dola. 8908 dola. 8908 dola. Ou divize sa pa 12 pou wè konbyen kòb ou pral gen nan men w pa mwa. Pa mwa, ou pral gen 742 dola nan men w, ou pral antre kounye a. 742 dola nan men w ou pral gen pa mwa apre taks. Si m ou menm toujou, m pran 240 dola, m mete m envesti. M kontinye ap envesti, m kenbe 500 dola. Oubyen si lavi a vin monte, ou vle tou pou kenbe anplis, sa se ou k konnen. Pou kenbe pi plis ke sa, sa se ou k konnen. Men w ap toujou gen yon 200 dola ou ka envesti. Jiskaske ou vin gen plis ke ou bezwen. Ebyen, se konsèy sa m ba nou. Paske li p ap vrèman pran anpil tan. Ann di ke ou envesti nan yon bagay ki peye 20 pousan. 100 000 dola sa la. Nan yon bagay ki peye 20 pousan. Li posib. Yon lòt fwa ankò, al, yon lòt fwa ankò, klike sou link ki nan deskripsyon an, ekri ti ble a, jan nou di l la. Klike sou link ki nan deskripsyon an, download app la, si w ap viv Ozetazini, siyen. W ap, lè otomatikman ou klike sou link sa, l ap mennen w, w ap otomatikman swiv mwen. W ap, w ap, se prèske menm jan avèk Instagram li, li di w ki moun ou follow, ki moun, ki moun, ki moun ki, ki swiv ou. Epi l ap make kote, pa egzanp, si se sou, sou Instagram ou te ye a, li t ap gen foto, l ap make stars. Ou jis klike la, oubyen, oubyen ou senpleman klike sou pwofil mwen an se. Ou jis klike la. W ap wè tout konpayi ke m envesti ladan l la. W ap wè gen de seri, w ap wè de konpayi m envesti ladan yo. So m pral env-, w ap wè konpayi m envesti ladan la yo, epi w ap, ou ka wè, ou ka gen dwa al fè pwòp rechèch pa w, bagay konsa. Ou ka gen dwa al fè pwòp rechèch pa w. So se sa k fè li enpòtan pou klike sou link sa la pou siyen. So, ann avanse toujou. So kounya la, ann vrèman gade. Si se 10 pousan, si se 20, si nan konpayi, si nan konpayi ki enve-, si nan konpayi ki, ki peye 20 pousan ou envesti. Ou pa bezwen 100 000. Ou bezwen 50 000 ase. Ou bezwen 50 000 ase. So kounya la, ann di ou kontinye ap envesti, ou kontinye, ann di ou fenk kòmanse. Ou di, e, Edby, m pral pran risk la nan yon konpayi ki peye 50 000. M pa t ap di w al, e, eskize, pa 50 000 non, ki, ki peye, 20 pousan. 20 pousan. Edby, m pral pran risk la nan yon konpayi ki peye 20 pousan. M pa t ap di w al pran tout lajan w al mete nan yon sèl konpayi ki peye 20 pousan. M t ap di w fè rechèch de tout konpayi sa yo, pran, pran yon 10 konpayi konsa, mete, mete sa ladan l, mete sa ladan l, jiskaske, jiskaske lè w vin gade l, li vin gen yon total de 20 pousan. Ou, konpayi sa peye 20, pa egzanp, ann di ke Digicel peye 20 pousan, ou envesti yon 1000 dola nan Digicel, e, e, Teleco peye 20 pousan, ou envesti yon 1000 dola nan Teleco, jis tout konpayi sa yo make sure ke yo peye 20 pousan. Kounye a la, ou gen yon 20 pousan total ki pral antre. Premye ane ou envesti 1000 dola. Premye ane ou envesti 12 000 dola. Dezyèm ane ou, li vin 24. Li vin 24. Sonje y ap peye 20 pousan. So, li pral pran, li pral pran 3 zan avèk kèlke mwa pou gentan vin nan 50 000 dola. Li pral pran 3 zan avèk kèlke mwa pou gentan vin nan 50 000 dola. Tande, 3 zan avèk kèlke mwa pou gentan vin nan 50 000 dola. So, kounye a, yon fwa ou gentan nan 50 000 dola sa, se Ayiti ou chwazi al viv, w ap jwenn 20 pousan sou li. So, ou gentan ap, ou gentan pral antre. Ou gentan pral antre kòb sa pou w al viv la. Si e menm jan avèk kouzen m nan ou panse 500 dola ap ka alèz pou ou, pou viv an Ayiti. Apre 3 zan kote w ap envesti nan yon konpayi ki peye 20 pousan, w ap envesti 1000 dola ladan l, apre 3 zan, apre kèlke mwa, w ap gentan genyen 50 000 dola. Ou pran 10 pousan sa, w al viv avèk li an Ayiti. 20 pousan sa, w al viv avèk li an Ayiti. Se konsa w fè matematik la. Konsa tou gen konpayi ki peye 30 pousan. Men yon fwa ankò, de plis pousantaj yo peye, de plis risk ki genyen. De plis pousantaj yon konpayi peye, de plis risk ki genyen. Gen menm konpayi m wè ki peye 80, men, ba, ba t wè 80 pousan non pou di. 75 pousan. 75 pousan. Men se de, se de konpayi bagay ki gen pou rapò pou l wè avèk gaz. M pa enterese nan bagay konsa paske endistri sa se yon endistri ki ap mouri. M pa enterese ladan l. M pa enterese ladan l. M plis fokis nan konpayi ki peye 20 a 30 pousan. Eskize m wi, de 8 a 20 a 30 pousan. de 8 a 30 pousan. M plis fokis nan konpayi sa yo. M plis fokis nan konpayi sa yo. So, ou ka menm mete tèt ou nan menm pozisyon pou al fè menm bagay la. Pou al fè menm bagay la. Ann di ou pran risk la, ou envesti nan plizyè konpayi ki peye 30 pousan. 30 pousan, 50 000 dola menn. Bèl ti kòb. Kote l pa pral pran anpil tan. Bon, si e 30 pousan l peye, si e 30 pousan l peye, ou bezwen 10 000 dola pou alèz, ou pa menm bezwen al bat pou gen 50 000 dola. Ou bezwen mwens ke sa. Paske pousantaj la deja gentan wo. Ou pa menm bezwen 50 000 dola. So kounye a la l pral pran 3 zan pou w gen lajan sa ase. Ou pa ka fè 3 zan sakrifis pou w vin alèz olye pou w al fè nenpòt 20 tan, 25 an, 30 an ap travay. Ou ka gendwa pa menm vle kite travay ou ap fè. Ou ka itilize lajan sa pou peye demi nan bil ou. Pou peye demi nan bil ou. Oubyen ou kite l pou voye pitit ou al nan kolèj. Oubyen ou toujou rete, oubyen ou toujou ap travay, epi lè w granmoun pou vin gen plis. Pou vin gen plis. Ou ka fè sa. Ou ka fè sa. Ou ka fè sa yon lòt fwa ankò. Klike sou link ki nan deskripsyon an, download app la, swiv mwen, w ap ka wè tout konpayi ke mwen envesti ladan yo a, epi w ap ka klike sou konpayi sa yo pou fè pwòp rechèch pa w, m pral pale w kòman w ka fè pwòp rechèch apre sa. Men yon lòt bagay toujou ke m wè anpil nou menm Ayisyen ki ap viv Ozetazini nou fè, sè ke le moman ke n gen yon ti djòb nou anvi al envesti nan yon peyi ki pa stab tankou Ayiti. Nou kouri n pral envesti nan yon peyi ki pa stab tankou Ayiti, nan yon peyi moun fou tankou Ayiti. Li fè plis sans pou w ale, w al travay di, ou envesti lajan sa nan yon store tankou Walmart ki peye dividend pa anpil, nan yon store tankou Target ki peye dividend pa anpil, oubyen youn nan konpayi, oubyen youn nan REIT ki peye yon gwo dividend, apre sa ou jwenn BDC ki peye yon gwo dividend, pase pou w al pran lajan sa pou w al envesti an Ayiti. Ou wè gen de seri de Ayisyen ki konn al envesti 15 000 dola Ayiti, menm bil kouran yo l pa ka peye Ozetazini. Menm bil kouran yo l pa ka peye Ozetazini. Menm bil kouran yo, li plis fè sans pou yon moun ou travay di ou pran lajan sa ou envesti nan endistri ameriken an. Nan ekonomi ameriken an. Ou envesti l nan ekonomi ameriken an, kote ke, ou envesti l nan ekonomi ameriken an, kote ke pousantaj l ap ba w la, ou ka pran l ou viv sou li. Ou ka pran l ou viv sou li menn. Imajine w. Imajine w. Imajine w ou marye. Ou gen madanm ou, madanm ou ap fè bon kòb, w ap fè bon kòb. Kote nou chak ka envesti 1000 dola. Kote nou chak ka envesti 1000 dola. Premye ane ou envesti 24 000 dola ou menm avèk madanm ou. Dezyèm ane ou gen 48 000. W ap jwenn 10 pousan sou li. Dezyèm ane ou, 48 000. Katriyèm ane ou, 5, katriyèm ane ou gentan, eskize m, dezyèm ane ou 48 000, katriyèm ane ou gentan nan prèske 100 000 dola. E lè w ajoute dividend lan ke ou jwenn sou li a, ou gentan kite 100 000 dola dèyè. Ou gentan kite 100 000 dola dèyè. Ann di ou fè 8 an konsa ap envesti. Ou fè 8 an konsa ap envesti, ou menm avèk madanm ou. Ou gentan prèske nan 200 000 dola, wi. Ou gentan prèske nan 200 000 dola. E gon bagay m bat vrèman al di n ankò. Bat vrèman al di n ankò. Li p ap menm pran w tout tan sa. Paske sa se dividend lan m mete ase. Ann di konpayi sa ou te envesti ladan l lan, valè a vin monte. Ou vin gen plis kòb toujou, wi menn. Ou vin gen plis kòb toujou. So, ann di ke apre 8 an, nou pa pral mete valè stock la monte. Ann di stock la rete flat. Li rete flat, li pa monte, li pa desann. So, ann di kote ou vin gen 100 000, 200 000 dola nan 8 an. Lè w envesti avèk madanm ou, w ap genyen 10 pousan ladan l. Sa se 20 000 dola ke w ap genyen ladan l. Epi ou chwazi al viv an Ayiti. Ann di nan 20 000 dola, ou pral peye 15 pousan stock, I mean, tax. Ann ale. No, eskize mwen. 20 000. Ki se 3000 dola. Ou wete 17 000 dola nan men w. Ou wete 17 000 dola nan men w. 17. Ou wete 17 000 dola nan men w. 17 divize pa 12. Ou gen 1400 dola ameriken ki ap rantre nan men w pa mwa. San w pa bezwen travay pou li Ayiti. Apre 8 an, si w fè sakrifis la avèk madanm ou, ou envesti nan konpayi ki peye dividend 10 pousan pa ane. Ou fè sa pou 8 an avèk madanm kote nou chak, kote nou chak envesti 1000 dola. Kote nou chak envesti 1000 dola. Men ni wi. Ou pral gen 1416 dola ki ap antre nan men w. 1416 dola ki ap antre nan men w. Pa mwa. M pa konn ki sòt de vi ke ou bezwen. Men menm m deja konnen sa. Te ka gen dwa pa ase pou mwen paske m se yon moun. M vle anpil bagay. Men e pa tout moun ki vle anpil bagay. Gon moun ki gen de se de moun ki jis vle lavi yon senp. Yo jis vle lavi, yon lavi ki senp. Ou an Ayiti, ou gen 1416 dola k ap antre nan men w. Sa ka ede w bati yon kay. Sa ka ede w bati yon kay. Si w deja gen kay ou avèk machin ou deja, ou vin alèz monchè. Rès la, ou pran l ou re-envesti l. Ou re-envesti l. Ou re-envesti rès la. Ann di si w ka envesti yon 600 dola ladan l menm. Ann di ou envesti, ann di ou envesti 500 dola ladan l. Pou ou envesti 500 dola ladan l, ou gen 2, ou gen 200 mil dola deja. Ou envesti 500 dola ladan l pou 2 zan. Ann fè matematik la. So, nan 2 zan, w ap vin gen 12 mil dola. So, kounye a la, ou pral gen 212 mil dola an total. Apre 2 zan. Ou pral gen 212 mil dola an total. Kounye a, ou pral jwenn 10 pousan sou 212 mil dola. Ki pral pi plis ke sa w t ap antre a toujou. Ban m fè matematik la avè w toujou. 212 mil. So sa ba w 21 200 dola. Yon fwa ankò, ann al peye 15 pousan taks. Ki se, lè w fin peye taks, ou pral peye 3100, 21 000, konbyen l te ye talè a? 21 000, konbyen? Ok. Ban m make sure ke m chanje, m sonje bay 3180. 3180, 3000. N ap avanse sa. N ap avanse sa. Se te 3180. So, ou pral gen 18 000 dola nan men w. Ou pral gen 18 000 dola nan men w. W ap antre pa mwa. So, ou divize l pa 12. Kounye a la, olye w t ap fè, olye w t ap fè 1400 konbyen dola, ou pral fè 1500 dola pa mwa. Pandansetan w ap viv ann Ayiti. W ap fè 1500 dola pa mwa. 1500 dola pa mwa. W ap fè. Yon fwa ankò, se lè w fin peye taks. So, yon lòt fwa ankò, jan w wè m di w la, li pa vo okenn risk pou w al pase mizè isi, epi al gaspiye lajan, al envesti nan konpayi ann Ayiti. Li pa vo risk la. Envesti nan ekonomi Amerika, pi gwo ekonomi nan mond lan. Envesti ladan l. Yon lòt fwa ankò, kòman ou ka kòmanse, klike sou link ki nan deskripsyon an. Siyen, pa envesti yon goud ou pa envesti nan bagay ou pa konprann. Gade videyo m. Si w konprann anglè, monte sou YouTube la, gade lòt videyo pa lòt moun, aprann. M ba w tèm yo deja. Se, m ap toujou ba w MLP, men m pa t ap ba w konsèy al envesti ladan l. Gen MLP, gen BDC, apre sa gen REIT. Gade endistri sa yo, 3 endistri sa yo, MLP, BDC avèk REIT. Men, yon fwa ankò, m pa t ap ba w konsèy al mete lajan w nan MLP. Paske se yon endistri m wè ki ap desann. So, al gade BDC avèk REIT. Aprann de yo, aprann de yo, envesti nan yo. Yon lòt fwa ankò, m fenk moutre w kòman ke ou ka fè kòb sa rapid. Madanm ou gen bèl travay, ou gen bèl travay. Envesti 2000 dola pa mwa. Envesti 2000 dola pa mwa pou 8 an nan yon bagay ki peye bèl pousantaj, w ap wè konbyen, w ap wè konbyen tan l pral pran pou vin gen 200 000 dola. Pran 200 000 dola sa, al viv ann Ayiti avè l. Lè m di w al viv ann Ayiti avè l la, ou pran 10 pousan sa w al viv ann Ayiti avè l nan 200 000 dola, sa se 20 000 dola l ye. M sot fè matematik la la avè w. 20 000 dola l ye. ki pral ba w mil konbyen dola, m kwè 1400 dola. M kwè se 1400 dola m kwè l pral ba w. Epi, jan m di w la, ou pran 500 ladan l, m kwè ou retounen, m pa sonje konbyen l te ye vrèman. Ou pran ladan l, ou retounen re-envesti. Ou fè sa pou 2 zan. Kounye a la, ou pral gen 1500 konbyen dola nan men w. M sot fè matematik la la avè w. Lòt fwa ankò, li pa vo okenn risk pou al ouvri yon biznis ann Ayiti. Pi gwo ekonomi ki gen nan mond lan, li Ozetazini, ou deja ap viv nan peyi a. Sa ki enpòtan, se aprann, edike tèt ou sou kòman ke ou ka fè siksè nan peyi sa la. Pa gen anyen ki fasil pou pèsòn moun ki vin nan Ozetazini. Men menm yon lòt fwa ankò, se manje kaka pou lavi a pa fòse m manje kaka. So, de tout fason, chwazi tèm pa w ou vle. Travay di pou pa manje kaka, fè sakrifis pou pa manje kaka, men menm se chwazi manje kaka jodi a pou m pa manje kaka demen maten. So, yon lòt fwa ankò, se te patnè w, tonton w, kouzen w, neve w, fiyèl ou, parenn ou, bòpè w, ansyen mennaj ou, mari manman w, ansyen mennaj manman w, kisa l ye ankò? Zanmi w tou, frè w. Djanezi m al fè wout mwen.